Pa gen okenn moun ki vin la menm. Se sa m wè sa, m pa jwenn okenn moun vin pale avè m. Chaje. Kòm n ap pase la. Santi m raz la. Wi, sa fè m plezi, paske m rankontre isit avè nou. M panse ke m ka akonpanye w konsa. Ou ka akonpanye m chita. Dakò. Donk, non pa mwen se Germa, m panse ke m ka konnen kòman ou rele. Non pa m se Rosna. Ou byen di w, depi ke m ap rive an, m wè imaj lan, li vrèman ebranle mwen. M panse nou kapab ankò rete an kontak, paske m ta renmen genyen moun sa kòm yon posesyon. E vre? Tèt chaje. Men kòman ou panse ou ka ban m kontak ou tout sa? Ban m bon nimewo. Dakò, mèsi, sa fè m plezi pou nou Dakò. Toujou ret an kominikasyon ankò. Ou pa ka rele m tout lè non. Oh. Pa gen pwoblèm. M panse ke n ap pale kanmenm. Dakò. Dakò. Tèt chaje. Kilè k ap gen vrèman ti kòb la? Kouri m avè l non, m ap panse pou li toujou. Èske ou pa ka wè sa? Vwala. M ap rele manzè, telefòn sone san repons, li pa pran apèl mwen. Sa m panse, menn? Ou wè lavi sa, brother. Di laplipa fanm, menn. Se engra, brother. Li vrèman, ekstrèmman difisil pou avèk yon fanm w ap pase mizè isit, menn. Li arive vwayaje pou fanm sa toujou ansanm avèk ou, menn. Shit, man. Pi gwo mal lanmou fè m, man. Li fè m renmen yon moun ki pa renmen m, man. Pou jan m ap byen pase, mwen ap byen pase a manzè, so, bagay sa yo, man. Manzè annik just rive lòt bò Etazini, man. M ap rele l, li pa pick up telefòn mwen. Ou wè? M pouse l SMS, li pa janm li mesaj mwen. Just li arive bloke m tout sa, man. Bon, antouka, sa k ap domine m. M sonje ke l te raple ke li te ban m ti chèn sa, man. Wè. Si m pa retire chèn sa men, donk m ap domine plis. M oblije retire l paske m pa t ap janm arive panse ke si manzè te ka fè m yon bagay konsa. Pou jan manzè te konn pwomèt mwen li p ap janm kite m, li p ap janm twonpe m. Mwen sa m di w a, li annik rive lòt bò a epi. Bon, fè mal. Kounye a m pral eseye. M pral eseye ba ti. Kanmenm. M pral eseye ba ti. Pa gen pwoblèm. La, rete la, rete. Ou fè yon vokal pou mwen la. Bebe ban m di w, m deyò a bò pakè a, m ap ret tann ou, paske m wè depi avan yè m pa wè w, m wè m ekri mesaj, ou li l ou pa fè m repons. M ap tann ou dakò yo bay je t'aime. Bagay konsa man. M pa konprann menm mwen wè w abandone baz menm. Abandone baz mwen, veye m pase la e mwen yon sèl ki poze nan baz la. Kòman w yon sèl? Bon pafwa m vin la menm poze yon sèl mwen m pa di yon sèl, m panse m te ka monte sou mwen atè a menm. Ou konn kòman bagay yo ye. Kòman bagay yo ye? M pa konnen se ou t pral di m menm, m pa konn kòman bagay yo ye menm. Mwen menm Dave m pa janm wè nan baz la menm pou blag. Ah mwen pa misye non menn, m pa misye menn. Ou konnen misye gen ti fanm nan, misye pa ka gentan menn, m pa konprann misye menn. Sa kap pase Dave konsa menn, sa kap pasel konsa menn? Ah mwen tout sa kap pase misye menn, m pa kwè pou yon nèg ta gon fanm menn pou bay fanm nan tout tan menn. Waw menn. E se le menaj li menn, li bay pou l bay, li bay, se nòmal fòl bal tan wi menn. Li bay. A ti mesye yo, ti mesye, ti mesye. Sa k Byen, maestro. Ade. E te kite plas mwen lontan. Sa bon, monchè. Ou konnen mwen menm pou sa, se sekirite m ye, mesye. Mwen mèt kite plas pou ou. Paske m konnen depi w vin lontan, pa okipe l, ou di w sa, pa okipe l, manti, wi. Sa k gen de, sa k gen patnè m, frè m, zanmi m. A, ou konnen, poze, kolòn mwen. Ay, konnen ki sa fè, ou konnen kolòn, sa k genyen menm? Ap pale. Ay, bagay sa m pa ka pale pou moun konnen. Sa k genyen menm, Kongo? Ah, jan w ap pale a, w vin konsa, w ap pale, w ap pale a Dave la. An pou sa w m tande w t ap pale de Dave la la, depi talè a la. Dave konnen m p ap di anyen mal de li. Dave e frè m Dave ye menm. M pa gen anyen mal de li m ta di de Dave. Ay, kolòn mwen ye, papa. Non, sa vle di jan nèg ap pale mal de ou a menm. Sa vle di se pa an favè w menm. Ah, ki pran sa? Ah, pou ki la fason ka vin met diskisyon antre mwen mande? Sa ka rive, ou ka gen diskisyon, ou ka bay yon konsèy. Ah, diski ou menm, ou ka tou bay konsèy, ou pran konsèy la pou ou. Ou pa ka mete diskisyon antre nou menm bay. Pa gen. Pa gen. Se pa yon pwoblèm non. Ok. Ah? Ah, m pa gen travay pou l rakonte. Ou lanse papa, gade je kòlè tou gwo. Wap check. Kòman check la? Ap genyen men. Gade je kòlè tou gwo papa. Fanm nan byen pran sou papa. Men pase m pase la, m ap rete tou non. Sa k pase? Ah, ou konnen m gen randevou la avèk elle la men. M pa ka rete men. Randevou de. M pa ka rete papa, m ale freo. Tèt chaje. Kèt, mesye, depi lè Dave gen ti fanm sa mesye, Dave pa gen tan pou baz non menn, gad yon pwoblèm. Depi Dave gen ti fanm sa mesye, Dave annik parèt la, sa l ye, lè l fè ki kote l ale, m pa kwè misye menm gen tan pou travay non menn. Oh shit. Kèt, m ap dòmi, m pa ka dòmi menn. M ap mache tankou m wè ti gason an devan m. M ap dòmi. Bon mezanmi, sa k ap pase m konsa? Kòman m fè renmen ti nèg sa konsa? M tèlman renmen Dave, m renmen l, m renmen l. Ban m wè, jan m wè Karina an, Karina p ap ka jere nèg sa pou kò l. Paske mwen menm pou jan m renmen nèg sa, vire tounen m ap dòmi m wè nèg la devan je m. M ap mache m wè l devan je m. Tout sa m ap fè, e li m wè devan m. Mwen menm pou m ta kite nèg sa pou Karina, te mèt anba tè m ap pase pou m genyen nèg sa. Pou m ta kite nèg sa pou Karina, konnen yo pa ta rele m gate sa non. Map baw liv sa kanmenm menn sa se ti bagay timoun ou menn. Ou konn Dave menn? M konn misye wi. Pa banm manti non. Ou rekonèt misye byen? M rekonèt misye. Ou konn ti dam nwa t nan zòn nan? Monchè, depi m a ti dam nwa a menn. Misye ma ti dam nwa la. Wè la, misye te nan baz avè m la, misye gen yon randevou a ti dam nan la, misye al jwenn ti dam nan. M pa konn pyès kote m ap jwenn misye la pou m ta di w al gade prèv la menn. Men misye a ti dam nan, kenbe bagay la, lang ou ka lakoz baz. Yo menn. Ou konnen lè w pale konsa menn, lang ka lakoz nou mouri menn. Veye bagay. Ki bagay, ki bagay misye ap di m la menn? E verite m pale menn, e sa m konnen m pale menn. Sèlman m ba w liv sa menn, kenbe l baz, pa lage l menn. Wi ok papa. Misye, gade kòman m pouse m la menn. Misye vin avèk mwen talè. Gade yon lavi menn mesye, m pouse m la, m byen pouse m la menn, misye ap vin di m konsa. Kyèt. M pa wè sa m ta fè la non. Cheri kòman w ye? M anfòm cheri. Kounye a m ap rele w la, m ekri mesaj ou li ou pa. M wè mesaj la cheri, men ou konnen m te gentan tou pran w la, e sa fè m pa. M anfòm cheri, sèlman absans ou te manke m. Te manke m, se poutèt sa m t ap rele w konsa. Se vre. M anfòm cheri. Nou gen pou n pale. Bon, depi se ou k di m pou n pale, m tou prè pou m tande w cheri. Nou gen pou n pale anpil bagay. Mwen di m non cheri, kòman sa? Pou al lakay la, m ap pran randevou pou n al lakay la. Lakay ou? M bay ou bezwen di m men lakay ou a menm pou di m li cheri. Osinon, wi, nou gen pou n pale, men m pa t ka pale tout sa la. Li enpòtan. Men sa w panse si w al lakay mwen cheri? Wi ok, m gen pou m al lakay ou. Men, gon ti fi ki te vini sou mwen, m pa konprann li non bebe. Fò n pale de sa, e de sa m plis bezwen pale ansanm avè w. Yon ti fi? Wi. Men kòman sa? Lòt jou lè m te sou palkè a, m pa t ansanm avè w lè a non. M t ap gade foto, epi m ap gade mennaj mwen, li vini sou mwen. Apre sa, li mande m sa m genyen kè m kontan, m di l kè m kontan, m ap gade foto mennaj mwen. Apre sa, li di m montre l foto, m montre l foto, m wè jan manmzè gade m nan, m pa konprann. Epi tou, m wè l on jan, on jan, m pa konprann. M te pral pale de sa ansanm avè w, paske w konnen mwen menm, depi se ansanm avè w on fanm ap bay, ou konnen mwen menm m p ap pran sa nan men w. M konn sa cheri, men èske sou katye a l rete oubyen? M pa konn ki kote l rete, men m toujou wè l nan zòn nan. M pa gen moun tankou Santa. Ou konnen mwen, m se yon moun m pa tèlman. Fè respè w. Apre ti mesye yo, tankou m baze, men apre sa m pa gen zanmi. M konn sa. E jan m wè manmzè gade foto a sanble yon moun li rekonèt. Fè respè w ansanm avè m wi. M pa kwè sa cheri. Ou konnen cheri. Ni tou, mwen pa konnen l, m pap fè yon bagay konsa. Ou konn sa. Eben cheri. Eben, pou sa w pa tou. Ou ann ale ou pap fè anyen men w tap pran. M ap manje, m ap mache, Dave, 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 Dave. Kiyès ki nan pòt la la? Se ki? Ti blan. O freo antre non. Wi sista. Sak gen la cheri, sa kap fèt? Chita non. Sak pase? Ou konnen m la m poze gen yon bagay yo ye. Ah e pa fòt mwen non, ou konnen m gon bagay kap domine lespri m. Freo ou konnen, ou konn kijan sè ou ye depi lontan. Son nèg m genyen. Nèg la rele Dave. M renmen nèg la anpil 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 anpil. Tout sa m ap fè e li m wè devan je m. Depi lontan m konnen e konsa. Ou konn sè ou son nèg, son fanm ki trè kare, li vin dirèk, li pa janm kòmsi pè de sa l ap di, ou konnen depi l renmen yon moun li pa pè pou l di nèg la tout bagay. Konsa sè ou renmen an. Freo, m te ka chache jwenn ansanm avè l vre wi, men wè a pa fasil, li vrèman difisil rezon m pa gen kontak li, m pa konn kote l rete, ni m pa gen pyès moun ki ka ban m oken enfo de li. Se sa k pwoblèm nan. Ah bon, anben chache jwenn ansanm avè l pou di. Pwoblèm. Enben oke freo pa gen pwoblèm m ap jere sa. Apre sa kòman w ye tout moun anfòm? Ah ou konnen tout moun anfòm. Enben oke. M te kontan wè w wi e pa fòt mwen non sè m pa rele nou paske menm telefòn m pa itilize paske nèg la pran tèt mwen li domine lespri m. Enben oke freo men pran sa non pou peye machin. N ap pale. Dakò m te kontan wè w wi. Enben oke. Dakò pa gen pwoblèm. Bye freo. Mwen menm, vire tounen son sèl bagay, on dev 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 dev. Mwen menm pou m ta kite sa konsa, pou m ta kite nèg sa pou Karina fòde yo pa ta rele m gate sa. Mwen menm sa pap pase konsa menm m pap bay piyay non non. M gon plan, m ap.